Ke wayòm syèl la antre lakay ou jodi an, ke Seda antre lakay ou jodi an, ke wayòm envizib lan, wayòm Bondye a kapab antre nan ou, l kapab antre nan fanmi w, nan kominote w, nan tout aktivite w e tout espas pwofesyonèl ou. Ke li kapab afekte lavi w tèlman de sòt ke ou kapab al afekte lavi lòt moun, tout antouraj ou, tout anviwònman w. N ap di w ankò byenvni nan espas Pouvwa Fòs Mo yo. Nou pwal kòmanse ak mo sa a ki se fondasyon. Fondasyon, se kisa fondasyon ye? Pa yon definisyon nòmal, fondasyon se estrikti ki sipòte baz lan yon bagay, tankou yon kay oswa yon òganizasyon. Li se sa ki kenbe tout lòt eleman yo ansanm epi asire estabilite e dirabilite nan sa ki konstwi oswa òganize. Men nan definisyon sa a li bèl, li nòmal, men li pa sifi vrèman ke pou li esplike w fondasyon nan esans li. Se poutèt sa li bon pou nou redefini li, revize li dapre ideyoloji CEDAR. Nan CEDAR Ministries, fondasyon reprezante baz espirityèl e prensipal ki soutni tout lavi ak misyon ki alinye ak volonte Bondye. Li pa senpleman yon eleman fizik, men yon baz ki fòme sou prensip etènèl Bondye yo. Kote tout moun e kreyasyon fèt pou reflete glwa e objektif Bondye nan tout aspè lavi yo. Nou di yo ankò, nou kòmanse l pa li se baz espirityèl paske li kòmanse pa espirityèl, paske tout sa ki fèt w ap gade ou touche, se pa espirityèl la l kòmanse, espirityèl la pi reyèl ke tout sa ke w kapab konstate. Nan ideyoloji CEDAR, bon, fondasyon se fondamantal pou lavi espirityèl e devlopman moun yo. Yon fondasyon solid enplike rekonesans Bondye kòm orijin e direksyon tout bagay. Tout lavi e misyon chita sou prensip wayal Bondye a, kote li se sous tout bagay. Adopsyon prensip espirityèl e moral. Yon fondasyon solid mande ke tout aksyon, desizyon e planifikasyon alinye ak lwa wayal Bondye yo. Konsekans soumisyon e responsabilite. Yon moun ki gen yon fondasyon solid konprann ke li se yon reprezantan Wayòm Bondye a sou tè a e gen yon misyon pou gouvène avèk jistis e renmen. Yon etidyan CEDAR ka enplike prensip fondasyon lè li fòme lavi li sou pawòl Bondye e prensip ki soti nan Wayòm Bondye a. Reflechi sou enpòtans fondasyon espirityèl nan tout aspè lavi li, tankou nan relasyon, travay, e desizyon li pran. Ankouraje lòt moun pou yo devlope yon baz solid ki alinye a objektif Bondye, tankou mete lanmou, entegrite e respè pou lòt moun nan aksyon yo. Nan Cedars Ministries, fondasyon se pa sèlman yon baz pou konstwi estrikti fizik oswa òganizasyon, men se yon pilye espirityèl ki pote estabilite ak direksyon nan tout lavi, onore Bondye epi reyalize objektif etènèl li, paske se de la tout bagay kòmanse, san ke ou pa genyen yon fondasyon ki kòmanse premyèman pa yon estrikti espirityèl, pa gen anyen ke w ap fè ki fizik ke yo ka touche, k ap genyen okenn solidite ladan li, paske li p ap kapab fèt avèk eleman sa ke nou di la yo, li p ap kapab fèt lan lanmou, entegrite, onètete, senserite, paske pa gen fondasyon e karaktè solid pa ka ladan l. Si jan ou vizyalize nenpòt sa w vizyalize a, li gentan fèb espirityèlman, li gentan fèb nan lespri w, fèb nan ide w, fèb nan vizyon w, fèb nan jan ke ou vizyalize l lè ke l pa t ka touche, enben lè l tanjibilize oubyen l reflete jan ke w te wè l la, jan ke l te vizyalize lan espirityèl, nan mond espirityèl oubyen lè l te eta, li te lan eta envizib la, se konsa l pral ye tou. Lè ke nòmalman li tanjibilize. Paske pa gen anyen ki fèt, ki tanjib, oubyen palpab, ki ka touche, ou ka wè, li pa t nan yon eta envizib premyèman. Moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Se yon opòtinite pou w kapab pran angajman e akseptasyon solanèl de bòn konsyans sa avèk mwen pou di konsa ke sou enfòmasyon, fòmasyon e konpreyansyon sou prensip fondasyon sa a, mwen angaje mwen konsyamman pou bati lavi mwen sou fondasyon pawòl Bondye a ki se prensip etènèl, inebranlab, pou kontribye nan fòme e soutni yon fondasyon kolektif ki glorifye Bondye epi retabli wayòm li sou tè a, pou viv yon lavi ki reflete estabilite e dirabilite espirityèl sou baz prensip wayòm Bondye yo. Enben, pou repete avèk mwen pou di, mwen menm, Anbasadè James Lamour, mwen deklare, konfime e fè sa ofisyèlman nan non Kris, Mèt, Sovè e Senyè nou an. Cedar Ministries, fondasyon nan yon konsèp etènèl.